Yeah, ok. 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 Yeah. Yon manman te gon sèl pitit ki t ap bat dlo pou l fè bè pou l wè si l te ka leve li, menm si nan vant li te gon sèl biswit. Avan l te fè l, se t on sèl kritik. Rele li manman milèt paske li potko janm ka fè pitit. Dye swa louwe a 40 tan, Bondye ba l yon grenn. Tout moun te ret bèk sou bouch, tout sa ki t ap ba l fawouch, yo rete yo pa di anyen. Sèlman yo kanpe ap plenn. M konnen gen moun ki ap konprann lè m di li te pou kò li, li pa t gen mouche, li pa t gen chita, li pa t gen touche. Bagay sa tèlman trakasan. An gwo rès istwa touche m. Li pran pitit li, l abiye l, li fè bwat pou li, epi l pral mennen l lekòl. Pandan l pral mennen li lekòl, de bandi ame parèt sou li epi yo kidnape l. Yo mande l 200 000 dola. Epi yo di l 24 èdtan. Malerèz la pa menm gen 2 ti wòch. O Bondye, gade sa k ap pase sou tè Granmèt lan. Yo. Ok. Ok. Extra gave devan. Li santi li deprime, li pa konn si pou l monte, li pa posede anyen, se de kay la li prime. O Bondye pouki ou te mete krim? Lè l rele Pyè l di demen ou te mete krim. Bon, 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 li pa gen lechwa, l oblije vann kay la pou li ap dòmi anba pon, pon, pon. Se te sèl opsyon, vann kay la pou 5 fwa 10 000 dola malgre pri an li pa t bon, bon. Mwen m pap di anyen, man. Si m pa di w ou pap konnen, gen bagay ou pa konnen. Men mesye, pouki nou pa di yon mo avèk peyi a? 216 an endepandans sèlman, m poko wè ki laj Ayiti genyen pou li vyeyi la. Yeah, yeah. Ou vle konn rès la? So, oblije branche, konprann sa istwa yon manman, man. So, nou konnen tout sa k ap pase nan peyi an, man, tout sa kidnapin ki genyen. E m panse chak jou n ap jwenn yon ti bout bagay konsa. It's Swagga with the Bang. Rès mizik lan fini.